Bonjou, bonswa. Dawo Konstriksyon represent nan kay la. Sa pral depan de lè n ap tann, n ap koute Dawo Konstriksyon an. E jodi a la, m vin pale nou. Pa gen move zouti, pa gen bon zouti. Tout zouti se zouti. Zouti nèt. E m ap gade gon yon pwofesyonèl k ap di zouti ki pa bon. E pafwa, se konnen w pa konn kijan pou w itilize zouti a, kounye a ou panse se bon zouti a pa bon. E se pa bon zouti a pa bon, se itilize ou pa konn kijan pou itilize l. Ok? E ou ka achte yon zouti pa de bòn kalite, men depi w konn travay, w ap ka itilize l. Ok? E avan yè la, m achte yon brushless. Brushless la, sa a se pou ou vise e vis, ok, men ki pa vis Phillips or plat, ok. E m gon brushless la a, ok. A mwen menm zouti a se avè l m fonksyone, ok. Jodi a m vin pale nou de sòzò. Sòzò a li menm, se yon zouti ou pa ka pa bezwen sa a. Ou wè sa a, ou bezwen zouti sa a anpil. Ok? Li koupe fè, li koupe bwa, li koupe chitwòk. Ok? E nou gen Porter Cable ladan, nou gen tout brand, gen tout brand ladan. Gen cordless ladan tou. Ok? E mwen menm ou konnen brand sa yo, m renmen yo anpil, ki fè m toujou ap itilize yo. Ok? E gon seri de blade. Ok? E gon seri de bon grenn blade. E blade ki m pi renmen itilize a, se se Torch a. Ok? Milwaukee Torch a. E blade sa vrèman bon. E gon seri travay, li koupe fè. Li koupe yon seri de gwo fè. E li koupe bwa tou, gen pou bwa tou, gen blade pou bwa. E tankou w ap koupe branch bwa. Ok? Si w ap koupe branch bwa, e ou gen blade pou li. Ok, si w ap koupe kèk branch bwa. Ok? Ou gen cordless la. Sa, li fè travay la byen. Ok? Zouti a fè yon pakèt travay, men se konn kijan pou itilize l. Ok? Zouti a fè yon pakèt travay, men se konn kijan pou itilize l. Sa se yon sòzò, e li ban m travay mwen byen. Ok? Li vrèman enpòtan, nou bezwen li. E ou pa ka di nou se yon bòs, yon handyman, e zouti sa pou pa genyen. Fò genyen, ou bezwen. Ok? Ou vrèman bezwen. E san li menm, e yon pakèt bagay ou p ap ka fè, paske l ap bon, ou bezwen pou regle yon pakèt ti travay. E sa fè Dawo Konstriksyon vin la a, li vin prezante nou tout yon pakèt zouti ke n ap gen bezwen. Sa se blade pou yo, gen tout dimansyon blade la a. Ok? Gen tout dimansyon blade la a. Ok? Pou koupe fè, koupe bwa. Ok? Li koupe fè, li koupe bwa, li koupe klou. Bon seri bagay lè nou gen la, li bon anpil pou yo. Ok, cordless sa yo, e zouti sa yo, zouti n ap bezwen. Ok, nou pa ka pa itilize yo. Pa gen move zouti, pa gen bon zouti. Tout zouti bon. Gon kesyon de brand. Men, lè ou pa yon pwofesyonèl, ou p ap travay chak jou, se yon ti brikolaj w ap fè. E gen zouti ou pa bezwen achte. E si w achte l, ou p ap itilize l chak jou. Ou konprann? E se kòmsi w ap gaspiye kòb ou. Men gen kèk zouti, lè w fin genyen yo, genyen yo pou yon 10 an, 15 an, w ap fè kòb ou yo met la. Ok? Se nan sans sa a. Mwen menm ki fè w wè m renmen DeWalt, m renmen bwòch, m renmen Makita. E se paske lè w achte zouti sa yo, ou gen yo pou yon bon bout tan. Ok, gen kèk zouti ou oblije toujou genyen. Ok, mwen se youn nan rezon, kounye a la m wè m gen kamera m la, m gen microphone mwen pou m ka fè videyo pi byen pou nou. Lè m fini la pou m travay yo pou nou, ou konprann mwen, pou m ka fè yo pi byen. Ou konprann? E se konsa n ap travay. E travay la li menm, Pou travay fò w gen zouti. Si w pa gen bon zouti, e w ap plenyen, e w ap wè travay la difisil. E pa gen travay ki difisil, il s'agit ke w konn sa w ap fè a. Depi w konn sa w ap fè a, la w ap fè l byen. Nou konprann? Mwen renmen travay la. E gen Diwal Medèsò sa a, ou konprann mwen? Sa a li menm, e gon seri ti kònich e w ap fè, ou pa ka pa itilize l. Fò w bezwen l pou itilize. Ok? Gon seri, ou wè tankou, depi se endimen nou ye gon seri zouti. Snake. Ou konprann? Lè w ap rale yon fil, yon fil kouran nan yon sheetrock, nan yon mi, wi, ki gentan gen stud, stud metalik, stud, lè w ap, olye ou koupe mi an, ou koupe sheetrock la, ou fè yon twou anwo, yon twou anba, epitou ou foure snake la pou w pase l anlè pou w wè, sa rele snake. Ou bezwen l. Yon handyman ou pa ka pa gen zouti sa yo. Ok? Fò w genyen yo. Ok? Ou bezwen yo. Se bon zouti yo ye. Ok? Snake la e pou lè w ap pase fil, w ap fè elektrik, ou bezwen l. Ok? Jodi a la m vin la, m pa vin kenbe videyo a twò long. M vin fè n konnen pa gen zouti pa bon. Tout zouti bon nèt. Tout zouti bon. Se ou ka pa konn kijan pou itilize l, pou di l pa bon. Men se li bon. Ok? Tout zouti bon nèt. E ou bezwen plizyè kalte zouti. M gen lòt zouti la m ap vin avè yo pou nou la a wi. Ou konprann? M gen lòt zouti m ap vin avè yo pou nou la a. E m ap kite ane a fini la a pou m ka. Demen si Dye vle m ap ba nou lòt videyo wi. Ok? Nou gon Darlene Jig la. Ok? Darlene Jig la, demen si Dye vle, m ap vin avè li pou m moutre nou. Se pou lè n ap fè ti pòt. Ok? Se pou lè n ap fè ti pòt. Ok? Darlene Jig. Ok? Pou itilize l. Demen si Dye vle, li vin ak tout kouto l nèt. Dimansyon w bezwen an pou itilize l. Demen si Dye vle, m ap vin la pou m mete l, moutre l pou nou, pou nou wè kijan l itilize. Ok? Pou lè n ap fè ti montan pòt, kon se ti montan pòt lè w ap fè, ou pa prèske itilize male fè teno, montraze, no more. Konn gon seri bagay ou pa itilize ankò, teknoloji a avanse kounye a, yo fè bagay yo pi fasil pou nou. Ok? Se nan optik sa, mwen menm m ap chache tout ti zouti pou m moutre nou kijan travay la fèt fasil kounye a. Ou konprann? Demen si Dye vle la, m ap vin la, m mete l pou nou, pou m ka fè nou konn ki, moutre nou kijan pou nou itilize yo. Ok? Pa gen pwoblèm. E jan m di nou an, Dawo Konstriksyon ti jèn yo, e jèn fi, jèn gason, m di nou aprann metye manyèl l ap bon pou nou anpil. L ap vrèman bon pou nou paske metye manyèl la, se yon pakèt bagay li ye. Ok? Se yon pakèt bagay li ye. Nou tout renmen vwayaje, nou tout bezwen al nan peyi etranje. Men lè w kite peyi w, ti Ayisyen, Ayisyèn yo, nou kite peyi nou, nou pa gen yon pwofesyon nan men nou. Lè nou vin la, nou vin pase mizè. E nou vin travay pou manje, peye bil, al nan makèt. Men pou ta travay pou gon kay yon 2, 300 mil dola, 400 mil dola, 500 mil dola, se ka vwazen w a wè sa. Ok? Lè ou pa aprann anyen, ou pa gon pwofesyon, ou pa yon antreprenè, ou pa antreprenè, ou pa konn anyen nan antreprenarya, se mizè w vin pase. Kèlkanswa kote w rive a, w ap pase mizè, anpil mizè. Paske first thing, fò w al lekòl. Fò w aprann yon bagay. Fò w gen yon pwofesyon. Fò w gen yon teknik manyèl. Ok? Fò w gen yon bagay ou konn fè. Si w pa konn fè bagay sa yo, e mizè w vin pase. Ok? Se mizè w vin pase. Tout ti Ayisyen vle rantre nan peyi etranje. Men first of all, fò w gen yon metye ou nan men w. Ok? Epi tou lè n vin la a, kèlkanswa kote w ale a, m pa di w pou w al fè 4 an lekòl whatever, paske m konnen l ap difisil pou ou. Men lè w vin la, antre nan adult education, pran ti anglè. Apre sa, si w ka pran ti bagay pou 6 mwa, konprann, 1 an, 2 zan, pran ti bagay, l ap bon pou w anpil. Ok? Se sa k ap fè w, ou ka fè yon 32 dola, yon 35 dola, yon 40 dola an awa, yon 25 dola an awa. Lè sa a, w a kòmanse tire tèt ou nan twou a. Men lè ou pa al aprann anyen menm, ou vin chita la, ou al bay blan 9 èdtan, 10 èdtan, w ap fè 11 dola, 12 dola, 13 dola, 14 dola, 15 dola. Kòb sa a, e kòb pou peye bil, al nan makèt, menm moun Ayiti mande w 10 dola, ou pa pran telefòn paske ou pa gen pou bay li. Ok? Ou pa ka gen yon bon grenn machin. Ou pa ka viv byen. Ok? Sa vle di, fò nou fè bagay yo byen, fò nou jere nou pou bagay yo pase byen pou nou. Mwen menm se sa k fè ti jèn yo m vin la pou m ankouraje nou. Pa gen metye sal, pa gen metye twò piti, konplèks la, se li pou nou retire lakay nou. Mwen menm jounen jodi a si m te konplekse, e jan m ap pale la m pa t ap ka pale paske mizè nan kò m la kounye a la e pontche m ta pral pontche la, on fredi nan kò m la, fò m t al pontche. Ou konprann? Men kounye a la, m ka pale avè nou paske m aranje m. Ou konprann mwen? Lè w gentan aranje w gon jan pou w ye. Gon jan w pa ka pale. Ou konprann? Se sa k fè kounye a la mwen m pran chèn Chanèl Daro Construction, m ouvè l pou nou menm sou YouTube pou m ka moutre nou, aprann nou, konnen yon seri de bagay. Konplèks la pa kite l al avè nou. L ap fè n mouri pòv. L ap fè n mouri lèd. L ap fè n mouri yon pakèt vye defo. Ou konprann mwen? Aranje nou. Pran yon metye, kèlkanswa sa l ye a, pran l. Ou konprann? Ou pa fè l pou moun, ou fè l pou tèt ou. Se te Daro Construction represent. M te vin pale avè nou la a pou m te jere nou. E m gen plizyè lòt bagay m ap pote pou nou toujou. Ok? E demen si Dye vle, m p ap kite ane a fini m pa ba nou yon lòt videyo. M gon seri de gwo zouti la a m poko mete yo deyò pou nou. Ou konprann? M poko mete yo deyò pou nou non. Pou m fè nou wè yon seri de bagay. Ok? M poko mete yo deyò pou nou. E m ap mete yo deyò pou nou wi. Pou nou wè. Pou n konn kijan yo itilize yo. Ay se pou sa m fè chanèl Daro Construction. Pou m moutre nou yon seri de bagay. Ok? Bagay nou pa konnen. E pou m aprann nou yo. Epi tou pou fè nou konnen konplèks la se li k fè nou pòv. Retire konplèks la lakay nou. Daro Construction represent. One love. Ok. Demen si Dye vle m ap vin nan yon lòt videyo pou nou. Ciao. Daro Construction renmen nou anpil anpil. Ok. M ap fè bagay yo pou nou. E pou nou kapab renmen travay, renmen metye, renmen yon seri de bagay. Tout sa nou pa konnen kijan pou nou itilize yo, m ap moutre nou kijan pou nou itilize yo. L ap bon pou nou. Sa e valkwo, ok. Valkwo, li bon pou kole yon pakèt bagay. Ok. M ap moutre nou. Ciao. Demen si Dye vle.